lwen ke pwent nen w. Paske si w te yon manman, jodi a m kwè chak grenn manman ki pote yon mesaj pou ti zanmi, spesyalman pou live mwen ke m fè yè la. M pa di w yon grenn mo ladan l. M pa di pitit ou yon grenn mo. Oh Carole ou vin joure epi w ap, m di w pa byen. Stupid. Lè w ap pale an sosyete w pa moulen chiklèt pandan w ap pale. Kokorat. Nan grapya, e bay moun nan mache k ap vann pwa. Lè w ap pale w, si w gon chiklèt nan bouch ou, kenbe l dèyè bouch ou. Lè w ap bwè dlo, vire figi w pou al bwè dlo sou kote paske w pa bezwen kite moun wè gagann ou k ap vale. M pa bezwen di w pou chita sou yon live. L'homme est le produit de son milieu. Who are you? Se sèl rezo sosyo avèk Biden ki pou ta fè w pale de mwen menm a pitit mwen kòm ou sou rezo sosyo m pale de ou. Apre sa nou pa nan menm kategori. Nou pa menm moun. Nou pa gen menm vizyon. Nou pa gen menm knowledge. Nou pa wè lavi a menm jan. Si m te wè lavi a menm jan ansanm avèk ou gen anpil kakabwèt mwen ta m ta gentan wè. Ou te byen anvi anvi pran rès Dora, ou t anvi pran Djala. Rizyèz. M ap gade figi w byen sou kabann nan. Enben oke! Fanm dous se fanm yo k rizyèz. Pito w annafè avèk yon fanm k ap vole. L ap taye ma.